M ap salye tout zanmi nou yo, zanmi Facebook nou yo. M ap salye zanmi YouTube nou yo tou, zanmi Instagram nou yo. Difèt ke w prete nou tan sa a, nan moman sa a pou gade videyo sa a. Nou santi nou kontan. Wi, nou santi nou kontan paske nou menm, estaf jèn gason sa yo, nou chita la. Wi, nou tout se jèn gason, nou pako marye. Nou chwazi pou n fè yon brase lide avèk yon jèn nou dekouvri ki gen yon talan lakay li. Nou dekouvri ki gen yon talan, nou pa gen lajan pou n ba li. Nou pa gen lò, nou pa gen dyaman pou n ba li. Nou sèlman ka ankouraje l nan travay l ap fè a. E se si nan travay l ap fè a, nou wè li p ap sèlman itil li, l ap itil fanmiy li, l ap itil anviwònman kote l ye, e l ap itil peyi a. Se pou rezon sa a, jounen jodi a, nou chwazi pou n fè yon ti chita, pou n bwase lide, pou n konnen plis de li. Men nou pa tousèl, nou akonpanye, nou akonpanye, nou gen Obèd avè nou, nou gen Fèdino avè nou, nou gen lòt zanmi mwen di nou an ki se yon komedyen, se li ki pral prezante l, ki pral di kòman l rele e tout karyè li. Deja n ap salye Obèd, Obèd kòman w ye, bonswa. Bonswa Eli, m salye w, se yon gran privilèj pou nou, pou nou la apremidi an, pou nou al brase lide sou yon talan ke n dekouvri, ki se yon jèn gason parèy nou, e sa fè nou plezi ke nou sou panèl la ansanm avè w. Dakò, bonswa Fèdino. Bonswa frè, bonswa Eli. E se yon plezi pou mwen e avèk ou la nan lè sa. E kote ke nou fè yon chita pou nou pataje ide nou e pou nou di sa ke nou wè lakay e byeneme zanmi sa e ki gen yon gran talan e sa pa osi fasil men lè ke ou dekouvri yon jèn gen yon talan konsa fòk ou ede l pou ke li kapab avanse e pa senpleman li menm men sosyete a osi. Ok mèsi mèsi mesye deja mwen swete nou ke konsèy nou pral bay avèk zanmi sa kapab itil li poul grandi nan talan sa li gen lakay li a. Ebyen nap di Enock bonswa se ou menm ki pral prezante w wap di kiyès ou ye ki karyè ou moun ki kote ou ye tousa wap prezante wap fè yon biyografi etanke sa m kapab rele yon atis yon komedyen bonswa Enock. Bonswa Eli, bonswa frè Dino, bonswa frè Obè. Non pa m se Enock Clerima e Bwa. Mwen se moun Senmak e an menm tou e tout fanmi m tou se Senmak yo ye. Ok, mwen se yon jèn k ap fè anpil efò pou nou avanse. Men, pandan nou janbe Sendomeng tou, nou arive nou vini Brezil. Men, sa m vle fè akòz de komedyen an, Men kòman ke nou kòmanse, nou kòmanse, an menm tou nou kòmanse, e nou te gen yon premye gwoup, se ki te rele Panse a Demen. Men se sa fè ke jodi a ke nou envite mwen pou m pale plis de mwen, m kontan jodi a m avèk nou. Ok mèsi Enock e map di zanmi mwen yo kap gade videyo sa youn nan bagay ki pou plis atirew se ke son talan ki lakay yon jèn m pa panse ou pral pral di bon petèt sal gen la li gen foli atis li gen foli komedyen m pa wè sa m di la men sa vle di m pa rete kwè se sa yon moun kap gade videyo a pral di non men m kwè etanke yon ayisyen. W ap plis ankouraje l. Li ta pi bon menm pou ta met yon kòmantè anba videyo sa a, pou ta di, Atis la m swete men tèl bagay pou ta korije lakay ou. Men tèl bagay si w korije l ap avanse w ap avanse pi lwen. Bagay la ap pi bon. M swete se sa se sa pou l ta ye. E m pa renmen espri kritik negatif la nan sans pou m ta di, bon, petèt, èske se foli atis li gen paske nou menm nan domèn nou. M ta mande yon premye konsèy oubyen m ta mande yon premye brase lide de komedyen sa a, Oh, ben Jay-Z, kisa w te ka di m menm? Wi, Eli, e mwen menm, pou tout moun k ap gade videyo sa, kit li sou Facebook, YouTube, nou ta renmen konnen non atis la menm, non atis la, non komedyen. Epi, fòk atis la ta di nou kote non sa sòti. M pa konn si w la non. Atis la t ap di nou non komedyen an, kòman li rele, epi kote non sa soti, trase pakou non an pou nou, pou moun yo kapab lye konesans pi plis avèk atis la. Ok. Bon, pou non Tonbwa, bon se pa mwen menm se ki te chwazi, ki te bay non non sa. Men sa vle di se premye moun se ke mwen te nan twoup li a, ok, se ki chwazi non an, li di ke mwen rele Tonbwa. Men avèk m te vin wè ke anpil moun te renmen non an, afè te m fè plizyè fim, mwen te bay yon lòt non. Men kounye a ke m wè anpil moun renmen non an. Ok. Men ou di yon bagay ki fò la, ou di ou jwe plizyè fim, gen moun fè di nou vrèman se premye fwa yo wè, yo wè kiyès ki Tonbwa a, yo konn kiyès ki Tonbwa a. Lè w di yon moun ou jwe plizyè fim, epi nou menm, men ou va y ap mande, si y ap mande pou Tonbwa, yo pa jwenn Tonbwa. Men se ki kote fim yo ye, se ki non twoup ou a, m ta renmen nou bay moun yo plis konesans de sa. Bon, Twoup la rele se premye fwa nou te genyen se AJHRD men kounye a mwen vin chanje non an se ke nou rele TPH sa vle di ke TPH se tèt ansanm pèp ayisyen ou konprann sa vle di ke nou jwe fim Pè Remi epi l make Tonbwa epi l make TPH dèyè l epi l ap jwenn li. Epi m panse si l ale li make TPH, pa vre? Tonbwa. Tonbwa. TPH. TPH, depi w make l sou YouTube, w ap jwenn pwodiksyon komedyen sa a ki se moun Senmak. M kwè Senmak bay anpil atis, anpil komedyen, pa vre? Yeah, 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 e Senmak se youn nan kote ki bay anpil komedyen, anpil atis, menm jan avèk Jeremi tou, e Pòtoprens, espesyalman a Kafou, la kote m soti. M salye tout moun Kafou k ap gade repòtaj sa, li bay anpil atis, anpil komedyen. Ok. Se kisa, se ki konsèy, se kisa w apresye menm, paske m se youn nan moun mwen pale avè anpil, ki renmen bay konsèy, e se ki konsèy ou kapab bay Johnny Fleurimar? E m kapab di. Bon, anfèt, e jis avan tou, e n ap salye tout moun Gonayiv, pèp Gonayiv tou k ap swiv nou la tou, e nou salye nou. E an gwo, e konsèy pa mwen pou e jan w di l lan, e Tonbwa pa kite e genyen lakay li kòm atitid. Nan lavi tout sa ke w ap fè, e gen yon tèm m toujou renmen e avanse avèk li ki se la critique et le critique. Se kisa? Tout sa w ap fè, ou toujou panse pozitif. Premye konsèy ke m kapab bay Tonbwa, ou pa bezwen pè si yon moun di ke li kritike w. Donk, gen yon fason ke yo kritike w, se jisteman pou avanse. Senpleman ou bezwen kwè nan tèt ou, e donk sa ke w ap fè ou toujou mande konsèy, epi anfèt ou toujou ale sou yon bòn vwa. Donk, e kritik la, li ede w avanse, li pèmèt ou w ale vè lavan. La kritik, pandan nou chita la, epi m ap, m kontan tou, m apresye li, e ki di, k ap poze e atis an kesyon, epi l ap di atis la, donk, kòman pou ke li kapab, ebyen, korije kèk bagay oubyen fè kèk bagay kèlkepa pou ke li kapab avanse. Sa vle di la kritik, se lè ke atis lan li fè yon bagay, de mèm tou ou menm k ap gade atis lan, k ap gade nou tout estaf la, donk ou ka toujou ale anba e fim ke l jwe deja oubyen repòtaj sa a k ap swiv nou la, epi ou voye yon mo dankourajman pou atis lan, lè sa a atis la ap santi ke ebyen li gen yon fòs pou l avanse. Si atis lan fè yon bagay oubyen li gen yon atitid lakay li ki pa bon, ou ka toujou di men ki kòman ke l ka fè l, men ki kòman ke l ka fè l, jiskaske l kapab rive nan yon somè e kote ke l kapab avanse. E lakritik lan se jan w wè m di w lan, pandan atis la avèk nou la epi nou di atis lan fè kèk bagay konsa, fè kèk bagay konsa epi pou ke l kapab avanse. Men, An gwo, m ankouraje atis la, m santi l gen yon gran talan lakay li, e m swete w kenbe la, pa dekouraje. Ok. Pou nou kontinye, n ap presize pou zanmi nou yo, frè Obed e frè Dino, epi frè Enock tou, n ap presize pou yo, nou pa sou yon sèn televizyon. Se pa sou yon chèn televizyon nou ye la. Nou pa nan yon stidyo radyo tou. Se jis nou chita etanke jèn. Nou chita ansanm la, n ap bwase lide avèk yon jèn nou dekouvri ki gen yon talan lakay li. E nou vle ke pou l avanse. Nou vle pou l avanse paske sa ka rive nou pa konn kilè ankò n ap rankontre avèk atis la. Nou pa konn kilè n ap rankontre avè l ankò, men pwodiksyon yo pa mwayen entènèt, depi w rive yon kote ki gen entènèt, avèk pwodiksyon yo nou ka di wi. Mwen sonje nou te chita yon lè konsa nou t ap pale avèk Enock Fleurima, li t ap di nou men ki pwojè l genyen, men ki pwojè l genyen e men sa l fè deja. Nou menm, jan m te kòmanse videyo a pou m te di w, nou pa gen lajan, nou pa gen lò pou n ba li. Nou sèlman ka ankouraje. Ankouraje li etanke yon jèn. Sa ki sòti anndan l kòm talan, m panse menm jan nou gen anpil gwo komedyen ann Ayiti ki fè non yo kounye a aletranje, tankou Ayiti, m panse l ka fè non l tou anlè. Sa vin fè m di tout bagay sa yo, se pa pou nou, lè nou wè videyo a, pou n ta di, jan m t ap di a, mesye sa yo trè medyòk wi, gade sa pa ankouraje, non, m pa swete yon moun reflechi konsa Obed. M plis moun nan ta gen yon panse pozitif pou ankouraje, pou bay konsèy, l al nan store. Pou atis la, se ke se pou l kontinye e avanse. Paske se menm jan lè w nan yon konba, toutotan w poko gen viktwa a, ou pa ka abandone lit la, ou pa ka abandone konba. Mwen menm, menm jan m ap gade de gran atis, de gran komedyen ayisyen, e lè yo te fèk kòmanse, sa pa t fasil. Ton Bwa, m wè talan li gen lakay li, m wè kote l jwe deja, m wè kisa l genyen kòm pèspektiv, m wè kisa l genyen kòm objektif, mwen menm m ap ankouraje l, se pou l rete, menm kan li jwenn anpil bagay sou wout li pou ta dekouraje l, se pou l pran kouraj, pran fòs, di objektif li se pou l avanse vè lavan. Ok, mwen apresye sa w di a Obed, se byen sa, sa vle di m santi Obed te ka di w, Johnny, gen bagay ou ka fin pibliye videyo la, gen kòmantè ou ka jwenn, ou ka pa janm pibliye foto videyo ankò. Tèlman kòmantè a ka grav. Men, m santi Obed di w pa dekouraje. Sa yo se plis fòs li ba w pou korije gen de erè w fè lakay ou. Paske m ap pran egzanp, atis la di nou kòmanse Senmak li fè Sendomeng li fè yon bagay, atis la pase Ekwatè li fè yon bagay, e atis la vini Brezil la jiskaprezan se pwodiksyon l ap fè. Sa vle di, nou ankouraje w Ton Bwa, kèlkeswa kote w pase a, sa k anndan w lan pa retire l. E yonn nan bagay n ap evite w tou, pa janm met nan tèt ou ke ou ki tan bon. Toujou chèche konnen. Toujou chèche konnen, toujou travay plis. Paske tout moun ki met nan tèt ou konnen, mwen reyalize se yon erè ou fè. Ou pa janm konnen. L ap mande pa pèsonèl tou, kolabore avèk lòt pi gwo komedyen parèy ou. M pa konn si w wè sa m di w la fè di nou. Sa vle di, Ton Bwa dwe travay anpil, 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 e m ba w garanti, w ap sòti kanmenm avèk yon bagay pozitif. Ton Bwa, nou gen anpil bagay nou te ka di ansanm avè w. Gen anpil bagay tou nou pa di, nou konnen nou ta dwe di w. Men vrèman, nou konnen nou pa ka pran tout tan nèt pou n pale. E si m ta di yon dènye mo, yon dènye konsèy Obed ou t ap bay a Ton Bwa, se kisa l te ka ye menm? Bon, n ap di Ton Bwa, pa dekouraje nan wout la. Lavi a menm se yon lit. Li di ke se pou nou lite pou nou jwenn siksè ke n ap chèche a. Alò Ton Bwa, kontinye nan wout la e mwen menm mwen met espwa sou ou, m konte sou ou paske m wè nan ou menm yon gran, yon gran, yon gran komedyen ayisyen. Dakò, mèsi Obed. E fè di nou si gon dènye konsèy ou te kapab bay avèk Flerima ki se Ton Bwa, ki konsèy ou te kab ba li menm? Bon, pou mwen menm, m ap di avèk atis lan, depi jodi an, depi jodi an li bezwen rekonèt ke lakay li, li se yon atis pami tout lòt gran atis ki gen yo. Menm jan w te di lan, se pa ko li rive ke li rive vre, men sètadi, se jis pou m ka di l ke fèm, kenbe fèm, pa dekouraje, se yon konba, e ou wè sa m di w lan. E m panse tou, e jan frè Eli di l la, se toujou chèche rejwenn lòt moun ki fè de gran aktyalite deja. Epi pou kenbe fèm, m panse w ap reyisi e deja nou swete w bon travay, kenbe fèm, pa dekouraje. Ok, Johnny Flerima, Ton Bwa, e si gen yon dènye pawòl lè m di dènye pawòl pou videyo sa, paske m konnen gen anpil pwodiksyon ou pral fè, ou kapab bay avèk zanmi w yo ki abitye swiv ou sou YouTube, pou zanmi w yo tou k pral swiv ou ki pat konn swiv ou, swa sou Facebook, YouTube, Instagram, tout sa, se kisa ou te kapab ba yo kòm ankourajman? Bon, ankourajman mwen ba yo se pou yo toujou e gade fim nou fè. Epi tou ta renmen jwe avèk nou se pou yo, sa vle di ke email nou se Johnny Fleurima, sa vle di ke li ka jwe men vrèman non m se Enock Fleurima. Epi anvan m fini tou m ap salye 3 sè m mwen te gen se ki te jwe nan se sè Mireille avè sè Marie Ange avè sè Angeline. M salye yo, men kòm ke nou pa pre, men kantmenm kantmenm, m salye yo e ke Bondye beni yo. Dakò, l ap enpòtan tou pou n ta konnen dènye mo pa m nan, men avan tou, m ta renmen nou gen kontak, WhatsApp li, Facebook li, email li, tou sa. Nimewo telefòn ou se konbyen li ye Tonbra? Bon, nimewo telefòn mwen li ekri sou Facebook Johnny Fleurima se ke lap jwenn kontak mwen. Ok, gen moun ki ka di kòman atis la fè gon nimewo telefòn yo janm rele. Men map di w sa, ou wè nimewo telefòn Brezil, fò w gen memwa pou kenbe l. Paske se prèske konbyen chif? 10 chif. 10 chif, sa vle di 13 chif. Sa vle di fò w gen memwa, atis la ka toujou bliye nimewo telefòn li. Sa ka rive, e m panse si w ale sou paj Facebook li, wap tape Johnny Fleurima, wap jwenn atis la e wap jwenn pwodiksyon l fè. Ebyen, zanmi m yo m ale. M kontan, m apresye nou, nou menm ki te chita pou gade videyo sa. Men ou konnen si m ale, gon bagay m pa di nou m t ap fè yon gwo erè. Sèke si m pa ta di w, ou menm ki pako asepte Jezi pou w ta fè sa. Zanmi m se pi bon bagay, se pi meyè bagay ou te ka fè nan vi w. Ou wè nou menm ki chita la a, nou gon asirans. Nou gon asirans sèke lè n mouri sou tè sa a, se kò a k ap rete men nanm nou, nou deja al jwenn Papa Bondye. S on asirans, s on pwomès li ye. Sa vle di ou menm k ap gade videyo sa a, Pa fokis sèlman sou atis la. Men sa m di w la a, m kapab di l pi enpòtan ke sa tout sa n sot di la yo. Se ke asepte Jezikri nan lavi w e fè volonte l. Wi, volonte l la pa fasil pou fè. Men m rete kwè avèk konkou lapriyè, avèk konkou Labib, w ap kapab. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Yon lòt fwa ankò, mèsi Obed, mèsi Fèdino. Mezanmi epa m antre nan kay la m pa wè Jina kote Jina fè Jina! Jina! Oh ton bwa apa wap mande pou Jina, Jina pa la ton bwa lal achte rapadou. Mezanmi m kwè m te di Jina m pa manje rapadou, rapadou ap gate dan m pa manje rapadou oh men Jina antre nan dezòd. Ebyen, ou menm ki renmen Tonbwa, mwen envite w swiv Tonbwa chak dimanch sou paj Facebook li ki se Johnny Fleurima. Non sèlman l ap fè w ri e l ap ba w konsèy. M ap ri, l ap ri.